Bonswa tout moun, kòman nou ye? Bienvenue sou chanèl Gervin Sam nan. Jodi a mwen pote yon bèl ti videyo pou nou. Avan m kòmanse videyo a, m ap remèsye tout moun ki abòne yo. M ap mande nou please abòne sou chanèl la si nou poko fè sa. Like videyo yo, kòmante, pataje pou nou ka di m sa nou panse de videyo a. Ok guys, videyo m pote pou nou jodi a, se yon ti pale m vin fè ansanm avèk nou apwopo seri de bagay ki enjis nan sosyete an. Nan sosyete ke n ap viv lan ki vrèman enjis. M vin pale de kèlke reyalite nan sosyete a. Sa fè kèk tan ke nou pa poste. Se jis ke m pran yon poz. M pran yon poz. Se pa ide ke m pa genyen. M jis pa motive, m jis pa gen motivasyon pou m fè videyo. M jis pa gen, kòman m te ka di sa? M pa trè motive, m pa twò nan bon sans mwen. So, epi mwen pa jwenn ase dankourajman tou, chanèl lan pa ka grandi, chanèl lan pa grandi. So, m deside m fè yon poze. Men jodi a, m te deside pou m pote ti videyo sa pou nou, pou m te vin pale nou de kèlke reyalite ki gen nan sosyete a, nan sosyete ke n ap viv la. Gen de seri de moun ki panse se wa de la tè yo ye, yo panse se wa de la tè yo ye, yo ka fè moun tout sa ke yo vle, yo ka matirize moun jan ke yo vle, kòmsi yo menm yo imen, kòmsi yo menm yo imen, kòmsi yo menm yo gen san k ap koule nan venn yo, yo gen emosyon, yo gen santiman. Donk, lòt moun yo menm yo pa konsa. Gen de seri de moun, tankou nan bon lojik granmoun yo renmen di, depi ke y ap fè degouden, depi ke y ap fè degouden, tout moun ta sipoze ap ranpe nan pye yo, tout moun ta sipoze ap niche pye yo. Bon, moun ap fè, gen miltimilyonè, miltimilyadè an ewo, an dola, yo pa pouse kò yo twòp. Alevwa. So, kòman yon moun santi l, kòman yon moun santi l pou l ap matirize yon moun? Kòm, gen de seri de moun ki gen dwa gen yon pwoblèm ansanm avè w, moun nan pa ka kanpe nan figi w pou l di w, pou l deklare w pwoblèm ke l gen ansanm avè w lan, li jis kòmsi l ap ba w move jan. Li jis ap ba w move jan, li just lide l di l li pa renmen fòm tèt ou, epi li kòmanse l ap aji sou ou. Epi gon lòt bagay nan sosyete ayisyèn nan ankò. Swadizan moun k ap di yo moun legliz, swadizan moun k ap di ke yo moun legliz, se yo menm ki plis ap matirize moun, sitou moun k ap travay ansanm avèk yo. Se pa ke pale m ap pale moun legliz mal. Dayè m konn al legliz mwen menm. Lè ke w ap di w se kretyen, se pa ke nan, e pa nan bouch sèlman pou w di w se kretyen non. Fò jès ou yo, fò aksyon yo demontre ke w se kretyen wi. Poukisa ou di w se kretyen, ou di w se moun legliz, pitit ou gen plis valè pase timoun ki pa pitit ou an, pase timoun ki ret avè w lan? Hein? Sa vle di, pitit pa w la, ou te pote l 9 mwa, ou te pran soufrans nan akouchman, nan gwosès, pou li. Manman l menm pa t pran l li menm. Se pa t yon manman ki te fè l? Se pa t yon manman ki te fè l, se yon loray ki te kale l? Èske se yon loray ki te kale l? Anpil moun gen mantalite sa. Depi yon timoun pa pitit yo, pitit ki pa pitit yo a, e kòmsi l pa pitit. Se pitit yo ki gen tout valè nan mond lan. E kòmsi pitit yo se pitit epi tout rès yo, eskize m pou espresyon an, se fatra oubyen ti bèt. Bon. Reyalite sa anpil. Bagay esklavaj sa, bagay esklavaj sa, gen lè l p ap janm fini nan mond lan. Bagay esklavaj rasis sa, gen lè sa p ap janm fini nan mond lan. Pou jan mond lan boulvèse kounya, pou sa k ap pase nan mond lan kounya, pou de seri de moun yo ta pran leson, yo ta pran leson kòmsi yo ta di konsa, a ban m chanje bagay sa yo. Oubyen, m pa gen twòp pwisans, m pa wa, m pa Dye. Oh, donk e lè sa yo fè pi mal. E lè sa yo fè pi mal. Tèt chaje. Lè w ap gade kòman de seri de moun ap aji, kòman de seri de moun ap aji mal ansanm a moun. Gen moun k ap maltrete pwòp moun k ap travay avèk yo, pwòp moun k ap jere lajan yo pou yo. San ke yo pa konnen, moun k ap jere lajan yo pou yo a, se moun pou yo ta bay tout respè, tout onè, paske moun nan plis riske pou ou. Moun sa yo plis riske vi yo pou ou menm k ap, pou ou menm ki posede, pou ou menm la ki mèt lajan yo, li menm ki pa mèt lajan yo, k ap jere lajan yo pou ou, vi l plis menase, vi l plis an danje pase w. So, gen anpil moun ki pa konn sa. Gen anpil moun ki pa konn sa. Eskize m pou ekspresyon vizaj mwen, se kòmsi se emosyon, se pou jan m santi m nan, m pa ka fè sanblan. Si ke m pa kontan, si ke m pa kontan, m pa ka demontre ke m kontan. Vizaj mwen p ap montre sa. Vizaj mwen ap trayi m fasil. Bagay sa vrèman pa bon. Bagay sa vrèman fè tris nan sosyete a. Gen de seri de moun tou. Poukisa sèvant ki lakay ou an? Sèvant ki lakay ou an k ap fè manje k pou al nan vant ou an, se avè l w ap sèvi pi mal. Se li w plis ap rejte. Tandike lavi w, lavi w apre Bondye se nan men l li ye. Se li k ap fè manje ba ou. Gon bagay yo di, yo di anndan vant fè nwa. Yo di anndan vant fè nwa. Moun nan ap fè manje pou ou. L ap boule plim men l pou ou. Ou pa ka ap mal reyaji ansanm avè l. Ou pa ka ap mal sèvi avè l. Si l gon move lide k pase nan tèt li, l ap fè w mal. L ap fè w li. Ya. L ap fè w li. Jeran k ap jere lakou pou ou a, k ap ouvri baryè, k ap fèmen baryè, k ap pwòpte lakou pou ou an. E li menm w ap bay plis move jan. Gen de seri de moun ki vrèman pa panse, ki vrèman pa panse, kòmsi waw. Like, kòman m te ka di sa? Men moun ki ne frekan an, moun ki ne frekan, ki ne pa respekte moun nan, li p ap janm chanje. Li p ap janm chanje, pa gen chanjman pou li. Bwa rèk pa drese, men donk se sa. Depi bwa a gentan fin rèk, whatever sa w te fè pou drese l, p ap kapab. Ou konprann tout bagay. Ou jis mouri poul ou, ou kòmsi ou gon kote w vle rive. Ou gon kote w vle rive, ou gon vizyon. Ou gon vizyon. Lè ke w vize yon bagay, moun ki kouraje a, moun ki vle rive a, whatever sa l te rankontre, tanpèt, loray, lapli, siklòn, whatever sa l te rankontre a, l ap reziyen l, li pran yo ak kouraj. Li pran yo ak kouraj. Lè l delivre a, just li delivre. Li jis gon kote l vle rive. Moun ap travay avèk yo k ap pouse kò yo, èske yo panse moun pa enpòtan pou yo? Si tout moun te chwazi travay ak tèt yo, oubyen si tout moun te gen mwayen pou yo te travay ak tèt yo, moun ki gen antrepriz, moun ki gen antrepriz pou moun ta travay avèk yo, yo pa t ap jwenn moun pou travay avèk yo. Gen lè e wobo yo ta pral pran. Wobo yo ta pral pran pou travay avèk yo. M espere n ap konprann videyo a tou. M espere nou te enjoy, malgre tou nou te konprann. Pa bliye abòne sou chanèl la pou chanèl la ka grandi, pou m ka jwenn ankourajman, pou m ka jwenn kontantman, pou m poste sou li. Ok, like videyo yo. Pou videyo yo ka rekòmande ak lòt moun. Pataje videyo a ak yon lòt moun pou l tande mesaj sa tou. Epi kòmante tou, kòmante pou ka bay ide w, pou ka bay pwendvi pa w. Ok? Donk, n ap wè nan yon pwochen videyo.